Jodi a m pral devwale 5 sekrè ki ka pèmèt yon fi swiv ou san ke ou pa fè anpil efò. Men sa ke m pral di a la, mwen espere ke ou pa pran l yon fason diferant. E nou pral itilize sa nou ta ka rele reverse psychology. Kisa ki reverse psychology? Reverse psychology lan se yon bagay ki ase enteresan. Avan menm de kisa ke li ye. Reverse psychology an trè enpòtan. Ou ka itilize l yon fason negatif, ou ka itilize l yon fason pozitif. Men, si w itilize l nan fason negatif lan, li kapab genyen, anfèt, dè zefè nefas, dè zefè trè negatif egalman. Avan tou, chak relasyon gen de prensip ke yo baze sou yo. E tout relasyon an jeneral baze sou sa yo. E yo ase enpòtan. Premye bagay lan se trust. Kwè nan sa ke moun nan, kwè youn lòt. Kwè oubyen valorize ankò youn lòt. Dezyèm bagay ki ase enpòtan nan chak relasyon, se kominikasyon. Pale, aprann pale avèk youn lòt, aprann kominike, aprann fè youn santi ke e m konprann ou. Wi, m ka pa dakò avèk sa w di an, men m respekte opinyon w. Twazyèm bagay, se sa n ta ka rele respè mityèl lan. Respè mityèl lan, se konnen kiyès mwen ye. E mwen menm tou m ap konnen kiyès ou ye. Avèk anpil respè ke nou vin etabli pou youn lòt, sa pral vin pèmèt ke nou menm nou konprann ke gen kèk bagay nou pral fè. Wi, m ka pa dakò avèk ou. Wi, sa w fè a m ka pa renmen l. Men m respekte w kòm moun, m respekte opinyon w e m respekte sa ke w di. Si w rive jiska la nan videyo a, nou byen kontan paske w rive la avèk nou. Malerezman, jodi an, Dany pa la avèk nou pou n ta gen yon konvèsasyon ki pi ouvèt. Men nou pral fè le mieux de nous menm pou ke nou pote yon show ekstraòdinè nan epizòd sa la. Si w fèk rive jiska la, m ap di w mèsi paske w deja fè paj la rive a 5600 abone e n ap kontinye grandi avèk ou. M ap mande w klike sou like, share, abone epi kite yon kòmantè, ankouraje nou pou ke nou toujou prepare des epizòd ase enteresan pou ke nou pote pou ou. San ke n pa pèdi tan, ann antre nan 5 sekrè sa yo ki ka pèmèt yon fi swiv ou e panse a ou tout tan. Now, la première chose, premye bagay ke pou w fè nan yon relasyon pou ke ou ka fè yon moun panse avèk ou tout tan, se pa rann tèt ou disponib nenpòt lè l bezwen w. Ou ankò pa rann tèt ou disponib tout tan. Premye bagay, premyè choz sa fè, si tout fwa lè moun nan rele w, pa egzanp si moun nan rele w 4 fwa pandan inè de tan, e pandan tou le 4 fwa a li ou disponib, sa vin kreye yon sòt de laksizm lakay moun nan. Moun nan ka panse ke moun sa twò disponib pou mwen. E tout sa k fasil a twouve gon valè ke l pa genyen. Tout sa k fasil pou rekipere gon valè ki diminye ladan l. Lè ou rann tèt ou yon fason endisponib, ou ankò, alò lè m di rann tèt ou endisponib, se pa tout lè. Ok? Gon fason ou rann tèt ou endisponib, ou vin nan mawonaj. Donk, fè moun nan santi ke ou pa osi disponib ke sa ke li panse an. Ou gen bagay pèsonèl ou ke w ap regle. Dezyèm bagay, se fokis nan pwòp tèt pa w. Fokis nan sa ki enterese w. Lè m di fokis nan sa ki enterese w, si se spò ki enterese w, fokis nan sa. Pandansetan ou gon je ki fikse sou moun sa, men ou fokis sou moun sa yon fason dirèk, ou fokis sou tèt ou dabò. Alò, si ou pa fokis sou tèt ou, ou p ap gen ase tan pou w al fokis sou lòt moun. Li enpòtan pou ke ou moutre ke ou gen yon sòt de responsablite teknik lakay ou, kote ke se moi d'abord, puis le reste. Gon bagay ke m toujou di ke pèsonn p ap respire pou ou. Se chèche respire dabò, epi ou menm lè sa ou kapab ede lòt respire. Sa m pral di an la, li ase enteresan. E gen anpil nèg ki nan difikilte pou fè sa, e gen anpil nèg tou ki pè fè sa. Twazyèm bagay ki ase enteresan pou fè, se bay moun sa espas pou ke omwen moun sa di l manke w. Se pa rete tout lajounen ap ekri l konstaman san pèdi tan, oubyen ap rele l san pèdi tan pou okenn rezon pèsonèl w ap rele l. Bay moun nan yon ti distans, ba li yon espas pou l ka sonje w. Sa se yon taktik sikolojik, montre moun nan 1 ke w pa disponib tout tan, men ou bay yon fason, ou kreye yon fason pou ke l sonje w tou. Lè moun nan sonje w, chak fwa w pase nan panse l, l ap di, m ta rele w, men m pa kwè l disponib. Kilè l ap disponib? Ban m tante kanmenm. Lè sa, ou kreye yon anviwònman kote moun nan sonje w. Bruce Lee te di, gen yon sèl fason pou w viv yon vi imòtèl, se kreye yon bagay pou moun sonje w. Lè konsa, poukisa m avanse sa la? Lè ou kreye yon fòm de vi konsa, sa vin pèmèt ke moun sa gen yon fason ke si w pa la, ou rete grave nan lespri l. Donk, kreye yon espas pou moun sa, pou l ka santi ke l sonje w. Lòt bagay ankò ke w kapab ajoute, pa di tout bagay. Alò, lè w fin devwale tout sa w genyen, lè w fin devwale tout sekrè ke w genyen, lè w pa gen anyen pou di ankò, ou vin tankou s on bèbè. Ou vin tankou s on egare. Toujou gen de bagay rezève. E toujou, li toujou enpòtan tou lè moun nan di, m pa t panse w te ka fè sa. Sa a, s on kou rezèv. M pa t panse m t ap jwenn mo sa soti nan bouch ou. Donk, si depi nan kòmansman ou devwale tout sa w genyen pou devwale, donk se si moun sa pral di, m deja konn tout bagay de entèl. Donk, pa gen anyen nouvo vrèman ke moun sa pral dekouvri lakay ou. An sòt, paske l deja konnen tout sa ke w ka di yo, ou deja di yo deja. Donk, pa gen anyen nouvo vrèman ke l pral jwenn nan men w. N'ayez pas peur d'être vulnérable. Pa pè pou rann tèt ou vilnerab. Vilnerabilite pa vle di ke w lach pou sa. Vilnerabilite pa vle di ke w se yon moun ki mòlòlò, jan n ta ka di l nan bon lang nou an. Men se pa sa. Alò, pa rann ou twò vilnerab, men rann ou vilnerab. Vilnerab nan sans ke lè moun nan gen yon bagay ki rive l kèlkonk, montre ke w konsyantize avèk li. Montre ke sa a touche w tou. Montre ke fòm de sansibilite sa, montre ke bay moun nan yon sòt dasirans ke moun sa a gon sans de vilnerabilite lakay li ki pèmèt ke mwen rejwenn mwen nan li. Donk, pa fòm de britalite, alò gen moun ki, lè yo di yo vilnerab, yo panse ke se mòlòlò, donk moun sa pa itil anyen. Non, se pa sou fòm sa. Fòk moun nan montre ke se, you know, se gason, se sesi, se sela, se mwen li ye. Non, fòk ou dèfwa rann ou vilnerab. Pa tann se lè w nan yon pozisyon de kilpabilite pou rann ou vilnerab. Men dabò, lè moun nan adrese l a ou menm, fè moun nan santi ke ou la pou li e ou la pou sipòte l nan kèlkeswa sikonstans lan, nan kèlkeswa sitiyasyon ke l ta kapab ye. E lè sa, moun nan ap santi l rapwoche l de ou plis. Lòt bagay ankò ke pa prese kouri fè de bagay. Ou konnen ke kòm gason, ou ka anvi kraze bonè, ou ka anvi fè ti bizou, ou ka anvi touche, men dèfwa li pi enpòtan pou ke ou fè yon sòt de step back pou reflechi, pou ke menm si ou nan pozisyon pou ta fè l, men ou panse twice, ou panse de fwa pli avan menm ke w antre nan aksyon an. E lè sa vin gen yon fòm de konsansis ki devlope sikolojikman antre ou menm avèk moun sa a, li pa tèlman enterese de sa pa rapò a mwen menm, e li te nan pozisyon li te ka fè sa men li pa fè l, pa kont se pa fè ke w pa ka fè sa. E se pa vle ke w pa vle fè sa. Men ou jis montre ke ou pa prese pou fè sa. Sa egalman vin bati yon fòm de konfidans lakay moun nan. Pa egzanp, si otomatikman w rankontre moun nan pou la tout premyè fwa, premyè choz ke w kouri al fè se tante desann kilòt li ou ankò fè yon kraze, moun nan ap gen nan tèt li ke se sa ke w bezwen otomatikman. Menm si lide se n'était pas ça. Lide se pou ta pase rès vi w avèk moun sa. Lefèt ke se sa ke w montre avan, moun nan met nan tèt li se sa l bezwen fè, men l pa bezwen m vrèman kòm moun. Li bezwen sa lakay mwen, men l pa bezwen anyen ankò lakay mwen. Se sèlman pati entim mwen ke l bezwen. Gon lòt bagay ki ase enpòtan. Sa a, m ap di l avèk anpil respè, anpil onètete tou, se mete w nan pozisyon pou challenge opinyon moun sa. E lè m di challenge opinyon moun sa, lè moun nan vini avèk yon opinyon ki diferan de pa w lan, ou ka challenge li. Men fè challenge lan yon fason ki respectful. When I say respectful, se challenge moun nan nan yon fason ke pou pa derespekte moun nan, se yon fason pou pa imilye moun nan, men ou challenge moun nan de A a Z. Donk, sa w fè an, se pa sa ke l ye, men poukisa se pa sa ke l ye. Se pa sèlman challenge moun nan nan yon sans pou di ke, a, cheri, sa, kòmsi ou montre moun nan ou minimize l nan yon sans. Non. Challenge moun nan avèk yon respè enòm, e lè sa moun sa tou, lè w challenge li avèk yon tèl respè, sa k pral vin nan panse l, ok, wi, li pa dakò avèk sa ke m di an. Wi, nou pa nan menm liy, men li respekte opinyon pa m. Li respekte moun ke m ye an. Li respekte fason ke mwen ye an, jan ke m ye an, ou ankò fason ke yo apresye m nan. Sa met moun nan yon fòm de konfidans e rapwoche l de ou. Sitou si se yon moun ke w ap koze avèk li. Li nètman difisil lè w ap koze avèk yon moun pou challenge opinyon li. Sitou si w challenge li, donk yon fason ki derespektyez, montre ou trè derespekte an menm tan. Donk sa, moun nan ka toujou gen yon ti pwoblèm avè l, e sa, that's a turn off as well. Sa moun sa ka di, ah, m pa wè moun sa, m ka gen yon diskisyon ki franch avèk li, m ka gen yon konvèsasyon ki pwogresiv avèk moun sa. Paske pe de choz moun sa montre ke li gen yon lòt mantalite lakay li. Pou m ta fè yon ti rekapitilasyon de sa, gen plizyè sekrè ou kapab fè ki rann yon fi panse avèk ou san sès. Tankou m sot di talè a la, se pa swiv li, pa rann ou disponib tout tan. Pa rann ou disponib tout tan. Dezyèm bagay, se fokis nan pwòp tèt pa w. Ou konprann? Fè ti kò bèl. Ou konprann? Fè ti kò bèl, fè ti cheve w, bab ou. Ou konprann sa m di w la? Ba l espas li. Pa rete kòmsi tout tan fòk ou ta anba vant li, fòk ou ta la, tout sa l ap fè fòk ou prezan. Moun nan bezwen yon ti privacy tou. Bay ti espas pèsonèl li. Montre ke cheri, vous avez de la liberté de faire quoi que ce soit. So, ou gen freedom ou, you have the freedom to do whatever you want. You have the power to do whatever you want. Pa pataje tout bagay avèk moun sa. Wi, ou ka di se madanm ou, se mari ou, poukisa ou pa ka pataje avè l? Gon bagay ladann. Mwen te di l nan kòmansman, ou ka al regade videyo a pou wè kisa m te di nan pati sa la, pou wè kisa ki enpòtan ladann pou ke w pa pataje tout bagay. Pa pè pou rann tèt ou vilnerab. Pa pè pou, sa pa fè w pa gason, sa pa fè w pa gen big muscle, sa pa fè w pa kòmsi moun ke w vle ye an. Vilnerabilite pa anyen, sitou an amour. Rann tèt ou vilnerab, c'est une chose extraordinaire. Pa fèb, but vilnerab. Pa prese pou fè kèk bagay, sa ekstrèmman enpòtan. Epi lòt bagay ke n te adrese se challenge opinyon moun nan. Ke opinyon an pozitif, si w pa aksèp, si w pa dakò avè l, sa vle di ou pral nan goumen avè l, men ou ka toujou pa dakò avèk opinyon pa l la. Ou ka toujou challenge sa. E ki ekstrèmman enpòtan, lè sa n ap konprann youn lòt, sa pral ouvri yon fòm damitye an kominikasyon pou ke n ka pale avèk yon fòm de fasilite pou youn konprann youn lòt. Wè, mwen konnen ke w ta pral mande m kote Dani, poukisa se mwen sèlman ki la jodi an la. Dani aktyèlman fèk ouvri Dani Mill Studio nan Jacksonville, Florida. Ou ka toujou al vizite Dani Mill pou tout photoshoot, pou tout anivèsè, batèm, kominyon, kèlkeswa sa ki gen rapò a fotografi, e Dani kapab sipòte w nan sa. Non sèlman sa, Dani egalman ap ba w tout sa ke w bezwen pou photoshoot lan. Se soti lakay ou toutouni, pa fè sa. Ou pa bezwen vini avèk rad, bay Dani kontèks photoshoot lan, epi Dani ap fè rès lan. Rele Dani nan nimewo a k ap pase pa anba pou al sipòte Dani nan zòn Jacksonville. Dani gen egalman studio a an Ayiti, nan Pòtoprens, men kèlkeswa kote w ye an, Dani kab jwenn mwayen pou li ba w sèvis ke w bezwen an. Brèf, mwen kontan ke w rive jiske la nan videyo an, men avan menm ke w ale, m ap di w si w fèk rive sou chanèl sa, ou tande konsèy yo, m espere ke sa ke m di yo la, ou aplike yo, menm si pa a la lettre, men ou aplike yon majè pati nan yo, pou ke ou, moun sa ke w ap koze avè l, moun sa ke w ap pale avè l, moun sa ki gen yon ide pou al koze avè l la, pou ka rann moun sa, apati de sekrè sa yo ke nou sot devwale pou ou la, ou kapab itilize anpil nan yo pou ke ou fè moun sa panse a ou sanzatann. Non pa m se Johnson Mere, ou sou Real Talk Lanmou. Mèsi ankò pou chak nan nou ki fè paj la rive a 5600 abòne nan yon kout peryòd de tan. Nou pa ka sispann remèsye w ase, men kontinye pataje, like, kòmante, kontinye abòne a. chanèl lan.